Èske w te konnen gen 3 bagay ki kapab wine lavi yon moun? 3 bagay. Si ou rete atache ansanm avèk yo, li kapab wine vi w e fè w pa janm anyen nan lavi. Rete branche, n ap pral eksplike w kisa sa ye. Jis avan nou antre nan sijè a, lèse m di w ke m envite w pou w kapab abòne avèk chanèl sa. Paske nou bezwen pou kominote a kapab grandi. Mwen konte sou ou e m kwè ke asistans ou, mwen kwè ke solidarite w ap pèmèt nou pèmèt travay sa ale pi lwen. Jan n sot di a, gen 3 bagay, 3 eleman, si ou kite yo rantre nan lavi ou, ou fè de yo, ann di, se tankou meditasyon kotidyèn ou, yo kapab wine vi w. Premye bagay la, se dout, lè w gen dout nan tèt ou. Remake byen gen anpil moun k ap viv nan lavi jounen jodi a, yo toujou ap doute de tèt yo. Sa vle di yo pa kwè nan tèt yo, yo pa kwè yo gen potansyalite, yo kwè ke ebyen tout sa yo manyen yo kapab echwe ladan l. Ou wè depi w gen atitid sa, m ba w garanti, ou pi prè echèk la ke siksè. Dezyèmman, se lè ou toujou ap konpare w avèk lòt moun. Pa janm fè bagay konsa. Ou inik nan mond lan. Pa gen 2 ou menm ki egziste, gen yon sèl ou menm. E se pou aprann kwè nan tèt ou e kwè ke si moun lan gen potansyalite pa l, ou menm ou gen potansyalite pa w. Se sa k fè divèsite mond lan, sa k fè bote mond lan, se ladivèsite. Chak moun gen yon potansyalite, chak moun gen yon valè, chak moun gen yon bagay ke w kapab pote nan mond sa. E lefèt ke ou gen potansyalite pa ou, mwen si e sèten ou se yon grenn sab ki kapab anbeli konstriksyon mond sa. E dezyèm, twazyèm bagay ki kapab wine vi ou, se lè w chita w ap resase le pase. Sa vle di, echèk ke w te konnen dan le pase, ou toujou kenbe l kòm yon zam pou w ap kilpabilize tèt ou. Mwen vin di w, tout moun kapab konnen echèk nan lavi. E echèk, se yon mwayen ki kapab pèmèt ou ale pi devan. Dayè, echèk, yo konsidere l kòm yon leson pou w kapab ale de lavan. Konsidere echèk ke w te konnen nan lavi w la kòm yon leson apriz pou pèmèt ou ale pi lwen. Donk, jodi a, mwen vin di w, sispann doute de tèt ou, kwè nan tèt ou. Sispann konpare w a lòt moun. E twazyèmman, kite pase dan le pase, men mentnan gade de lavan, ale de lavan. Paske le fèt ke w fikse zye w ap gade nan sa k devan an, sa ap pèmèt ke ou kapab fè yon meyè vizyon e konstwi yon meyè avni. Paske nan sa w ye a, pa gen moun k ap retire w. Donk se ou menm ki pou retire tèt ou. Donk ou bezwen pou kapab fè yon meyè sante mantal, ou bezwen pou kapab reprann konfyans nan tèt ou e konnen ke se pa pozisyon kote w ye ki pral detèmine avni w. Jodi a w kapab nan tèl andwa, men demen w pa konn ki kote w kapab ye. Men sa w ap fè se ki kòman w ap planifye vi w apati de andwa kote w ye a pou pèmèt ke ou kapab konnen yon demen ki miyò. Donk mwen vin di w, sispann doute de tèt ou. Sispann konpare w a lòt moun. Aprann kite echèk dan le pase, men gade vè lavni, sa ap pèmèt ke ou kapab rive konnen yon siksè. Pa bliye non, bonè li depann de ou. Si w pa ere se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.